M pa la bale a epi gen 4 pay nan bale a k leve fap. Sa vle di gen 4 moun anndan kay la. Ou konnen sa k fè pay yo leve? Paske moun ki nan kay la, kote bale a bale a, yo pile l. Sa vle di nanm moun sa yo nan bale a. Men moun ki nan Kris, nanm ou pa ka antre nan bale. Paske pousyè pye w, bale a bale l. Pa gen moun avè m non. Ebyen gen 4 pay nan bale a k leve. Men kot Satan pa bon ki fè m pa t rete ladan l. Poutan, 4 moun nan anndan kay la, bale a ban mwen yo. Sa se pou anndan kay la. Poutan gon nèg ki kouche sou do dal anlè a k ap dòmi pou chalè. E sa k fè mesye tout nèg k ap vòlè, gon jou y ap kenbe w kanmenm.